E la, pou moun k ap di fou, recho, men sa yo se tout machandiz k ap pral an Ayiti, se de fou. Si w bezwen voye fou. Si w Ayiti ou vle fè biznis, rele TID. E TID ap pote tout machandiz sa yo pou ou. Ok, sa se fou. N ap pote an gwo ale vè Dayiti. Ok. So, semèn sa menm nou gen vwayaj lendi si Dye vle, n ap gen vwayaj 10 septanm, n ap gen vwayaj 10 oktòb. Si ou bezwen voye yon machandiz an Ayiti, TID Transport International se sèl konpayi ki pa gen fwontyè. E nou pa gen rival, nou prale tout kote nan peyi Dayiti e nou vin pran machandiz la tout kote nan peyi Brezil. Sa yo se de machandiz ki nan palèt. Sa yo se machandiz k ap prale pou fè de don an Ayiti. Sa se yon pastè ki ban nou pote yo. W ap gade, sa vle di ou menm ki pastè ki an Ayiti ki bezwen achte kit alimantè tou prepare. E se konsa nou pote yo. TID fè travay la pou ou. Nou anbale. Sa se sik pou moun k ap mande nou sik, si yo ka voye sik an gwo. Enben men li. TID ap montre nou, nou nan depo nou la aktyèlman, e nan Santos, kote n ap prepare, fè preparasyon anbakasyon pou lendi si Dye vle. Nou t ap anbake jodi a, men e pwoblèm teknik yo fè nou pa gen chans gentan jwenn kontenè a jodi a, se lendi kontenè a ap vini. E ou menm si ou bezwen achte kit alimantè, ou se yon pastè oubyen ou se yon moun k ap fè dè don an Ayiti, e rele nou, e n ap fè kon mèt Janjak, nou vin pran machandiz la nan men w e nou anbale l konsa. E n ap pral montre ou e kisa ankò n ap pote. Ou ka wè la nou nan depo nou Dèlko sa, pou moun k ap mande ki èske TID pot Dèlko. La ou ka wè e Dèlko sa prale. Men sa n ap pote kòm Dèlko nan peyi Dayiti. Sa se Dèlko k ap anbake nan vwayaj lendi k ap vini. Pou moun k ap mande kisa TID pote, la ou ka wè sa.